Istwa m nan wi sa s on bagay ki dwòl. Sa m ap andire i s on kriz mwen natirèl. Mwen toujou reziye m ak tout sa k rive m. Paske m konnen yon jou bagay yo ap chanje. Dèfwa m konn ap mache san byen deside. M pa konn lè pou m kanpe ni lè pou m deplase. Dèfwa m konn ap pale m tonbe depale. Rakonte sa ki mal. Ay! Sa se on gran nèg ki chita la, on pan. Ou wè la? Depi ou gen kòb nan men w, m santi m ta ale nan makèt la dèyè a la, m al achte zwa, m achte pan, m achte vyann kodenn. Bagay sa yo m santi m ta manje la wi. Alò, pa parese, m fè mwa m ap travay. Men jodi a la m bèl la. Pandansetan w ap pale a fò m chache yon ti mennaj wi. Pandan m fin touche la. M t ap gon ti mennaj, m t ap gon ti boubout ki t ap vin jwenn mwen la, m t ap byen pase la wi. Ah! Ay! M pa konprann anyen nan kay isi. Bon, M pa konprann anyen nan kay isi, mwen kòmsi, non, gon bagay ou fè m pa renmen. Se pou m konnen mwen menm, si yon lè James ap pran plas mwen epi deyò m prale, fò m konnen. Cheri, wè pou le moman la, pwoblèm nou gen la, li plis ke pwoblèm pa James la. Jan w ye la ou gen pwoblèm, ou pa gen pwoblèm. E ri m ri pou m bay kòmsi pou m retire anpe chagren. M di w, sa w konnen k pase la cheri, wè pou bagay maladi kowona sa? M pa touche menm kantite kòb m te konn touche nan travay mwen an ankò. Sa vle di ti kòb mwen touche a, se li menm mwen ba ou pou bay James lan. Sa w di m la? Jan w tande a. Sa vle di. Se kòb pou m peye tèt mwen, kòb pou m peye. Egzakteman. Mwen se ou rele m pou m lonje ba w la. Non, anben se m rele w pou m fè w konnen. Tande, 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 pale kreyòl. Paske kon. Rekòmanse pou ou? Non, pale kreyòl paske w pa t ap pale kreyòl. Ok, m ap rekòmanse pou ou. Sa vle di m di w konsa, maladi a deyò a, kantite kòb m te konn touche nan travay la, yo pa peye m ni ankò. Yo peye m demi nan kòb la, yo ban m mwatye ladan l. Ou tande cheri? Sa vle di ti kòb yo pou mwen se li menm m tou ba ou pou bay James li. M pa konprann. Sa vle di m pa gen kòb. Sa vle di m pap jwenn kòb. Men se lonje kòb la pou mwen m al fè zong mwen. Kote m pran l? Zong pye m tousèl ou wè, se bagay fèmen m ap mete pou le moman. Kote? Bon nan fredi kote kounya. Sa pa gade w. Nou nan fredi kounya e tenis pou nou met nan pye nou. Sa vle di la ou pa menm fon ti rabè ou ta di konsa vye jan w lan la tann lòt mwa ou ba l jwenn kòb sa. Cheri. E pa travay nan travay, menm nan travay yo peye m wi, m pa di w pa vo anyen, men sa m ka fè, kantite kòb yo ban mwen m tou ba w pou bay nèg la li. Ane sa pa bon pou mwen menm non. Sa k fè sa pa bon pou ou alò? Konn sa k pase? Wi m ap tande w wi. Mesye ban m lajan, genlè blag. Men kote m pa jwenn li pou m ba ou la cheri? Enben m pral vòlè m ba w kòb? Ou peye James anvan w banm kòb tèt mwen. Kòm fè m pa peye l la? Banm kòb bagay sa pat konn fèt m pa konprann sak fèt la. Anben lè sa n pat gen jeran kounya n gen jeran. Jeran sa genlè vin a yon fòs sou li k espesyal. Lè sa n pat gen jeran lè fini m te konn touche kòb kounya w peye m mwatye nan kòb mwen an. Enben pito m te jeran sa. Non e pa kesyon de pito w te jeran sa non wap tann wap tann bon pa gen kòb pou yo ba w pou peye tèt ou wap tann. Pandansetan sa mwen m al fon dòmi tande men sa m te gen pou m di w. Ou ka dòmi mwen m gen pwoblèm nan dèyè. Si w vle si w vle si w vle eskize m eskize m sè m eskize m eskize m. Gade kijan gade kijan gade kijan hee. Mwen al mete pantalon sou boudal pantalon sere li nan bay mesye a m pa konn m pa ka di gwosè bagay sa paske mwen men gwosè boudal se boudal m chèch men gwosè boudal. Sa w gon jan w ye vre wi. Ala m ap pran kòb la nan menm. Wi mwen pran kòb la nan menm. Lòt bagay mwen pran kòb la nan menm. M chache yon jan m pran kòb la nan menm. M pran vye ti mawozo, soulye, bout pantalon men longè mayo. Se avèl li santi l jeran. M sot deyò la m pral pran kòb la nan menl. Ala zong mwen ap fèt tèt mwen fò fò tèt mwen plen. Ji vin an aksyon. Bonswa James. M sot m vin la pou m di w padon wi pou ti diskisyon sa pase m pa sipoze fè. M ka chita kote w la? Oh bon ba ou pou ou. Ba ou pou ou. M pa ka, m pa, m pa, m pa stil de moun sa yo non. E ou k fè m non jan de moun sa yo, m pa stil de moun sa yo. M pa stil de moun sa yo. Kijan madam? Se ou k fè m nan sans toujou ap goumen avè w. Se moun ou ye parèy mwen, e pa moun parèy mwen ye. M sipoze gen respè pou ou. Ou t al legliz maten an? M kòmanse chanje, m santi m chanje depi nan pye m rive nan tèt mwen, m kòmanse chanje. Se ou k ap pede fè m nève. Fò w chanje avè m tou. M pa kwè e patwòn nan. Oh oh. Hein? Ou t al legliz maten an? Ou wè m toujou al legliz. Ou wè nan lavi sa, pa gen moun pase moun. Pa gen moun pase moun. Non, pa gen moun pase moun. Ou pa sipoze ap imilye moun. Non. Kèk prèch ou tande maten an? Non. M depi nan pye rive nan m fon rèv, fò m chanje, m pa ka menm jan avè w. Se la m sipoze trete w byen. M pa sipoze ap pede ou toujou ap ban m move jan. Ou menm tou frekan. M konnen frekan sa e nan sanm li ye men ou menm ou pi frekan wi, ou pi frekan wi. Gade kijan po l blanch, gade kijan po l blanch, fò w pase krèm sou ou. E po m ki konsa, po m sèk, m gen po blanch. Lè fin a fab m te benyen maten an, e fab la t fè kò m blanch tou wi. E fab la wi. Fò chanje kò w wi, fò chanje mayo sou ou, fò chanje rad ou wi. Oh, bon, dènye. Pase pantalon sa sere w twòp, li fè tout tout deyò parèt. Ebyen fò fòm mwen parèt wi. E Bondye t ban m fòm mwen, fò fòm mwen parèt wi. E ou menm ki lè w ap met ti bagay. M pa konprann, m pa konprann non, m pa konprann ou menm non, eh patwòn. Bon Lucas, Ban m di w, e, kounye a la, sa w pral fè ak pil kòb sa yo k nan men w lan vit? Oh, oh, enben, ou pa konnen yo di w louvriye ki travay merite son salè? Oh, oh, m al bagay m pa kòb mwen. Kounye a ou pral achte diri, sak diri a, pou manje, ou konnen ou renmen manje. Semèn, ou wè, ou wè, mwen menm depi m nan travay, le premye, le 2, le 3, le 4, Le 5. Ayayay. Tout 5 jou sa yo m ap byen manje. Apre sa rès jou a m pa bezwen konnen. E zwa m pral manje nan semèn nan la wi. Fò pa gaspiye yo tou wi. E ou pa gen sa pou di m non patwòn kòb mwen pou mwen. Pou ou, pou pa tankou lè w bon kenbe kòb pou ou, ou gen yon ekonomi fiks. Ou gen ekonomi stab. Pou m ba w kenbe pou mwen. Wi, ou bay patwon. E vre bobo. Oh, sa w gen w fache. Gade m vin nan m ap pale janti avè w. Pou m ba w kenbe pou mwen. Eben, eben, eben mwen menm, mwen menm. Sa gen la James? Eben mwen m pa konn fè ekonomi pou m ba w kenbe pou mwen. Mwen, oh, kijan pou m ba w kenbe pou mwen an? Wi, fò m ba w kenbe, fò w ban m kenbe pou ou. Gade, fò lave rad yo, gade. Yo pwòp wi madam, yo pwòp wi. Gade, fò lave yo. Oh, ki, yo pwòp madam, yo pwòp. Oh, oh. Bon, yon bagay m vin di w la wi, bon m di w yon bagay. Patwòn. Ou gen sekrè? Mwen ap antre anba, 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 si patwon ap vin la, patwòn. Al pa vin nan, li ap dòmi. Èske w wè m gen zanmi ki konn vin isi a? Non. M pa gen zanmi. Ou konn wè m nan pede mache kay moun? Non. Ok. Si m di w yon bagay, èske w ap gen sekrè m bezwen di w yon bagay? Kisa w genyen? Lestomak ou pa glise, m pa renmen moun ki tripotay non. Ah mwen menm depi lestomak mwen chaje mwen menm fòm vomi mwen menm. Mwen m pa tripotay. Kòman sa depi lestomak ou chaje fòm vomi? Wi depi lestomak mwen chaje fòm vomi pou m ka byen dòmi. M pa tripotay. Mwen nan bouch mwen tande m di m tripotay m pa tripotay. Men sa ki bagay sekrè w gen pou di m konsa patwòn? Depi lè w vin nan m pa e pa rayi mwen. Pa egzanp mwen ou menm ou pa gen mennaj? M pa gen mennaj. Lè fini bagay sa ou pa ka pale li avè m e patwon pou pale bagay sa avè m. Non alèz mwen bezwen alèz avè w m pa vle ba w move jan. E patwon pou pale bagay ki bezwen konnen si m gen mennaj a si m pa gen mennaj. Sa vle di la ou pa bezwen zanmi avè m? Nèt ale? Fò m pran mwa m ap panse, m ap egzamine pou m wè si m ka zanmi w. Oh, sa fè sa tèlman maltrete w. M pa zanmi moun fasil, m pa zanmi moun fasil. Yo wè m la m pretansye nan zanmi. E, ban m di w yon bagay. Ou konn sa n ap fè? Fò kenbe sekrè wi. Sa n ap fè? Sa n ap fè? M ap fè ti bo pou ou, w ap ban m 100 mil. Wi m ap fè ti bo pou ou wi. Ou pa ta panse si m pa fè ti bo. Bon l te mèt gratis m pa bezwen pou m ba w 100 mil pèso. Bon l te mèt gratis m pa bezwen. Enben bouch ou gen lò, bouch ou gen dyaman ladan l. 100 mil pèso pou enben e kou m ou te vin kase la, 100 mil pèso w ap fè ti bo pou mwen. Oh oh! E jeran pou mwen, kilè jeran ap toujou ret jeran? Bon w te mèt gratis m pa bezwen. Oh oh sa m gen la? Oh oh! Alò w alèz. Mèsi frè m. Sa w di m la? M pa bezwen. M pa bezwen. E patwon an pou w al pran. An e konsa bagay la ye. Kèk jan ou pa bezwen pale fò. An konsa, konsa. An e konsa w te di konsa o si m tripotay la, m tripotay. O on bèl moun tankou m ap fè ti bo pou ou. M pa bezwen, m pa bezwen. Mèsi. Je vous demande pardon. Mèsi, je vous demande pardon. A 100 mil pèsonn fè ti. Enben bouch ou gen lò, gen dyaman. Oh oh. Se mezanmi gade ti vakabon gade mesye yon ti jeran mesye m panse kòmsi e mwen k patwon m pral di m pa fè ti bo pou li li pral kontan gade kijan l mawozo m konn sa lap fè li visye m konnen li gen li pa li pa renmen lajan li pap vòlè men m konnen li te visye m konn sa map fè wi m pral pran yon ti je pou li m pral dòmi mesye fòl banm kòb la an pou zong mwen avèk tèt mwen pa fè. Gad jan l frekan, li frekan vre wi, m sezi. Men sa m fè, eey si l di, si l di Dyesèl sa m mele. M konn sa m pral fè. M tande oh, oh, l ap fè ti bo pou mwen, oh pou 100 mil pèso. Enben, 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 bouch, bouch, bouch sa li menm li gen lò ladan l, yon bouch dyaman. Mwen fin ta gen foli bo, e, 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 e fi sa, e, e dyab sa m ta al bo. Karabal a sòsyè sa m ta al bo. M konn sa m ap fè wi. M konnen li visye wi. M ap pran nan sa kanmenm. E m ap di li lapè m bezwen. Mwen menm m pa m pa fè tèt mwen non. Bon m al nan fèt m tande pa gen kòb. M pa gen. M pa gen tan pou m fè jan an. M fè l kite. L ap bwè l wi. Mwen mèsi, mèsi. Gwo fanm li ye, wè visye visye bon. M pa konn premye fwa m wè moun renmen manje konsa. Wè visye, wè visye visye bon. Mwen konn si yo pa t ban m kòb la pou mwen. E manje ou pral achte a, ou si m pral regle bagay serye avè l. Eyy! Mwen di m pati m pral avèk sa manje pa pral mezanmi. Si on bagay. Kòmsi mwen te janm ouvè pou wè, mwen menm kite l nan katon an menm. Gade pou l rete l souse sa. Ba li. Pote l ba li. April. Ay! Men ti mas la. Men ti mas la. Non, kowona deyò. Mwen ba nou kòb mwen la pou kòb mwen kote pou yo pa vin mouda pòch mwen. M ap dòmi l ap nan mouda pòch mwen. M ap leve l ap nan mouda pòch mwen. Ay! On gran nèg wi. Jeje! Kot Ranran? Wa toutou banm malonèt, m chanje m chanje nèt. On ti ji m pote pou ou la. Li te nan katon, m vide l. M konnen ou renmen ti ji sa. Ou t al legliz maten, ou genlè kòmanse chanje vre wi. M chanje. Ban m fè on ti chita la. Ou kòmanse chanje vre wi. Fò m pote on lenn pou ou fè frèt anpil. Ou pa ta pote on plat manje pou mwen tou. Mwen te grangou tou m pa t konnen. Si m te konnen m t ap pote l. M pa t konnen. E pou te pote on plat manje pou mwen tou. M pa t konnen. Ou t al legliz maten, ou te kòmanse chanje la ou vre. M wè bouch ou sèk. Oh, ou pa menm pran, oh. M te swaf. Ou te swaf? Gad li gon ti ma anba l. Ou wè jan l gou? Dakò. M pa vini pou m rete non. M pa vini pou m rete, m anndan m fè fèt. M ap pote yon lenn pou ou tande, m ap pote yon lenn pou ou paske epi bagay sa yo la fò n ranje. Fò m ranje la, fò tout la yo bèl wi. Pa oh gad oh m pa t janm wè sa. E lè w ap dòmi m met m pot lenn pou ou. Ban m di w non. Tankou sa bon pou dòmi m ap pote yon lenn pou ou bon zòrye. Kote w sere kòb ou a? Fò w sere l pou rad pa pran l la. Kòb mwen nan mouda pòch mwen li ye wi. Chay! Oh my God! Istwa m nan vi sa s on bagay ki dwòl. Sa m ap andire san Kris mwen nan vi Mwen toujou reziye m ak tout sa k rive m. Paske m konnen yon jou bagay yo ap chanje. Dèfwa m konn ap mache san byen deside. M pa konn lè pou m kanpe ni lè pou m deplase. Dèfwa m konn ap pale m tonbe depale. Rakonte sa ki mal, sa ki pa deranje. So lavi.